Jere sa. Paske nan inbox mwen gen de seri de mesaj ki p ap fè m du bien. Tankou? Li ka pa pwoblèm. M ka te wè l li pa pwoblèm. Men wè sa k rele repitasyon. Menm lè sa ap di a pa deranje w men li ka, li just pa make sense lè yon moun ap antre nan inbox ou, w ap sou tòg, w ap fè la ou menm, ou kite tèl bagay, tèl bagay ap fèt, lè fin w ap bay, w a this, w a that, w a that. Li just pa bèl. So, m pa di w pa jwe, lè w ap jwe a Stanley gen yon jan pou Stanley konnen tou li dwe gen yon respè sa tou. Sa m panse, men si w wè l pa vle fè l, sanse gen yon bagay ke w ap pwofite de sa ou menm. Gen yon bagay ou fini pa atire nan sa w ap fè a oubyen? Tankou? Tankou? Atire kòman? Antouka, e, wè lè w live a Stanley, ou ka dekonekte si toutfwa l pa dakò a pinisyon sa yo. Paske mwen wè lè m live ak, si m ta live ak Christine, m ap evite pale de sa. Egzanp, di ou p ap janm bagay a tòg, ou p ap janm di sa tòg, ou p ap janm, yo, e jou w ap jwe a Stanley m pa la. Ou konprann sa m di w lan? Antouka. Sa m di w la, w ap wè se yon prensip li ye wi. Bèl prensip. M pa di w sa pou w fache non. Ou ka asire mwen silvouplè? Wi. M pa fache, M vle w souri. M pa fache. Ou konn sa w fè. Ou konnen l pa bèl. E m pral nan lig la, ok. E ban m motive moun yo. Ban m tcheke sijestyon mwen. Paske wè respè a, si w bezwen l cheri doudou se pou mache avèk fyète w epi kenbe tèt ou epi dinite w. Mwen ankò. Wè m tou di w li live. Konprann? Ou pa mande m sa m gen bèl konsa. Sa w ap gade m anvi di w la? Paske m ta pral fache avè w. Ou ta voye yon ti bizou mwen la waw. Souri. Ah, fò travay pou sa kounya la. Ok bon, Dadou travay pou sa. Kòman travay pou kisa? Sa di a? Depi w pa souri m ap kriye. Non. Yep, m ap kriye. Ou konnen m p ap pran lanmou. Travay pou sa. Travay pou sa. Ou te mande m souri talè a, m pa di w travay pou sa. Paske w te nan pozisyon pou souri. Mwen menm si toutfwa ke m pa kontan. Travay pou sa. Atan, atan, atan. Talè. Èske se konnen m konnen w twòp ki fè m konn tout lè m fè w souri ak lè m fè w fache? Byen ke m pa pran plezi nan fè w fache. M pa pran plezi nan sa. Ou ka wè sa. Sa w t ap fè talè a la? How do you know? E kote live ou menm? Mwen m pa t ap fè anyen, jwe m t ap jwe. M t ap pale. Ok. Men m pa t ap di anyen ki deranje. Ou konprann? Kisa ki te deranje w talè a? M ap di w sa ki te deranje m talè a mwen menm. Sa w t ap di yo? Kisa m t ap di? Sa w t ap di yo? Di m kisa m t ap di mwen, m ap di w sa ki te deranje m. Ann ale. Sa ki te deranje w? Hein? Sa ki te deranje w? Pwopozisyon Stanley yo. M pa t fè yo. What the fuck ou pa t fè yo? Ou pa t dwe nan pozisyon an menm. The fuck? I'm sorry. Ou pa t dwe nan pozisyon an menm. Ok. Ban m kisa ki te deranje w menm.